Ajantin se yon ekip pou moun dèyè l, pou moun chofe. Ajantin pa bat Ayiti. Ajantin pa bat Ayiti. Ajantin pa bat peyi m. Brezil kenbe peyi m li fout li 3 a 0. Kounya la nap dim oh m ipokrit e kwè se Brezil mwen te ye. M pa brezilyèn ankò. Mwen repanti, mwen natiralize, mwen bay paspò brezilyèn nan, m pa brezilyèn ankò kounya m son ajantyèn. Tout sak fache anbake m son ajantyèn. M achte mayo m pou m fete. Pa kenn moun pa vin banm pressure la, pa vin di m bla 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 m son ajantyèn. Li te lè l te tan pou m te santi bon. Brezil fè tout vi l ap banm pwoblèm, tout vi l ap fè m kriye. Pa kriye non Julie, pa kriye. Tout moun yo di m you welcome silvouplè. Tout fanatik Ajantin yo di m byenveni. Di m you welcome, pa fè rasis avè m. Je m pa t klè, je m vin kale. Silvouplè. Tout fanatik Ajantin yo di m you welcome, pa fè m wont paske je m ki pa t klè, je m te gen kaka ladan l. M al ka doktè, m fè doktè pwòpte tou je m pou m wè sa k bon, pou m wè reyalite devan zye. Mwen menm timoun m pa renmen soufri. M pa renmen pwoblèm. M pa ka chak lè m ap gade yon Brezil kè m rete se pip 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 piw. Toutan yon match pa fini, kaka pa sot nan bouda m tèlman kaka kenbe m. Wè Ajantin, w ap gad Ajantin w ap manje, w ap gad Ajantin w ap bwè, w ap gad Ajantin w ap pete paske ou gentan konnen repons lan klè nan lavi w. Se lè match la fini si ta vre, menm si ret yon minit de je kwè nan Ajantin. Menm si ret 0 minit de je kwè nan Ajantin. Se lè jwè yo pa sou tèren an ankò menm pou di pa gen espwa. Silvouplè di m you welcome paske m son ajantyèn. Di m you welcome. M son ajantyèn, tout fanatik Ajantin yo, epi tout moun ki pral pale, fanatik Brezil yo chak semèn yo chanje yon mayo. Chak semèn yo fanatik yon ekip. Yo pa konn sa yo vle. Nou menm Ajantin nou solidè. Nou rete nou kanpe djanm, nou pa janm chanje pou anyen. E depi m gon mayo jòn la, ou wè koulè jòn se koulè prefere m. M sèmante pou m pa mete jòn. Koulè prefere m se ble. Ou wè, jan m ap gade sa, ti koulè sa, ajantyèn. E gade paj mwen aprè m poste foto m, mwen pa brezilyèn ankò. Kenn moun pa vin di m sa k ap pase de Brezil, ni sa k ap pase an Brezil. Kounye a pale m de bagay k ap pase an Ajantin. Se te tout rèv mwen pou m t al vizite Ajantin. Se te tout rèv mwen. Ou pa tande Leo Messi, s on nèg ki sen, ki gen yon sèl madanm, ki pa janm gad lòt fanm nan zye. Pa nenpòt bagay, se yon bagay ki beni. Kounye a n ap vin konpare Ajantin avèk vye Brezil wi. Vye Brezil. Kounye a la pou n ap gade, gade koton matche pou Brezil gentan elimine depi nan menm pwa Ayiti. Brezil elimine anvan Ayiti wi. Brezil elimine anvan Ayiti e nou pat wè sa wi. E nou pat wè sa. Li te nan moman la pou Brezil t ap chofe, pou Ajantin t ap chofe. Malpwòpte yo ale anvan Ayiti. E vre Sara? E vre Sara? Brezil elimine anvan Ayiti. M sezi! M fon rèv m ap dòmi Sara. M wè gon jwè nan Brezilyen m pa konn non l byen non. M p ap site non moun sa yo nan dyòl mwen. Ti nèg nwè a. Oh, e non pwen sa w rayi Brezil? M wè yon nèg, patnè nwè, li gen Siyis nan non l. A Siyis? M wè Siyis kanpe. Sis di konsa, N ap pèdi wi. M di, Sis, mete pye w sou tè. Sis di n ap pèdi. Men piga m al di moun yo sa. M kenbe pwomès mwen, m pa di anyen. Jiskaske l elimine, wè m resi vin di nou sa. Ti gason ki gen menm koulè avè m nan, sa k rele Sis la. Nou wè kiyès wi. Nou wè de kiyès m ap pale. M rele besti m nan telefòn, m di besti m. M reve Siyis wi. Besti m di ki Siyis, mwen di Siyis. Besti m pa ka m di ki Siyis, m di Siyis. M p ap di non l byen, m di Siyis. Paske depi lè yo fin kale Ayiti a, m bliye non tout jwè yo. M pa konn kenn non jwè yo. Mwen di Besti 6, Besti di ki 6, m di 6. Patnè nwa. Nen kraze a. Ki t al bay e patnè gadyen nou an mayo a. Lè match lan te fini an. An Besti di an m wè kiyès. Mwen te gentan konnen l ap elimine, mwen te gentan konnen l ap pèdi. Mwen reve, mwen wè gon moun, prezidan Brezil la, ki kanpe. La yon gwo baton nan men l, nou konn wè baton Noye, tankou jan baton Noye te gen lè l t ap fann lanmè a. Epi m wè prezidan Brezil la kanpe, li di m konsa, pitit fi m, nou sorry. Mwen di w pa ka di m sa, nou pa ka lage w, li di m sorry, li lage m. M di w ap brize kè m non. M wè prezidan Ajantin nan parèt, li pran men m. Li mete men sou tèt mwen, li priye pou mwen, li leve m ajenou m te ye a. Epi m di konsa m repanti. M repanti, m tou ajantyèn. Kounye a se paspò m m ap tann pou m ka moutre fanatik yo ke m gen paspò Ajantin nan. Se sèl li menm m ap tann. M lave men m, m siye men m nan bagay mwen. Tonnè boule m. Tapote live lan, share live lan. Epi n ap gade prezidan nou an, Michel Martelly, ki antre Ayiti, n ap di prezidan an byenveni, byenveni nan peyi w. Fò nou tapote wi sa m pral di an la, m pral pale de prezidan peyi a. Anvan m pale, fòk nou tapote, fòk nou share live la. Paske pawòl sa yo pa ka soti aladriv. Lè w pral pale de yon sitwayen tankou Martelly, pawòl sa yo pa ka soti aladriv. E n ap tapote, n ap share live la. Lè w pral pale de yon prezidan, yon prezidan, pawòl sa yo pa ka sòti nenpòt ki jan. Mwen ipokrit yo se yon pakèt fanatik Brezil ap ekri m oh Djoulie ou pa ta fè sa ou pa ta fè m pa ta fè what? M pa ta fè what? 9 minit, 13 minit de je, 8 minit. Chak moun ap ban m yon vèsyon, mwen m chwazi sa m pi pito a 8 la. 8 minit de je! Ekip mwen bat. Menm si ekip mwen pa ta genyen koup lan mwen santi m fyè. Menm si ekip mwen pa ta genyen koup lan, m ap santi m fyè. Poko gon ekip nan 8 minit de je ki fout on lòt 2 gòl nan bouda l. Menm chans nou pa genyen pou n ale nan bagay la, kòman yo rele a? Nan ti wobi, I don't know kijan yo rele l, ti wobi, ti kan. Like lè 1 a 1, and then nou pral fè yon lòt bagay pou, ok, menm tan nou pa gen pou yo ba nou 15 minit adisyonèl la pou nou rekontinye jwe. 15 minit adisyone a. Sara kòman w ye? Chill Sara. Sara toujou la. M renmen w anpil Sara, ou toujou la. Menm tan nou pa gentan rive, ekip mwen kale nan 8 minit de je. Ajantin pa fè moun soufri. Ajantin pa fè moun kriye. Ajantin pa bay moun depresyon. Se kloub.